Yo souvan di dlo se lavi. Pou mete l yon lòt fason, nou pa ka viv san dlo. Se menm jan tou, plant yo se lavi. Yo pèmèt nou respire e yo ba nou manje. Nou bezwen manje pou nou kapab gen enèji, e enèji sa a, l ap ede kò a byen fonksyone e djanm. Nou bezwen enèji tou pou nou kapab fè aktivite chak jou nou yo, tankou mache, pale e panse, eksetera. Men, èske nou janm mande tèt nou kòman plant yo fè pwodui manje sa yo? Ou seme yon grenn, li grandi e li ba ou manje. Èske se yon mirak? Avan nou chèche konnen kòman plant yo fè manje sa yo, nou bezwen konnen ki tip de manje ki nan plant yo. Manje ki nan plant yo rele amidon. Amidon sa a reprezante prèske 70 pousan nan manje mond lan. Dlo jwe yon wòl enpòtan nan ede plant yo pwodui manje yo. Si w gen yon plant lakay ou, ou pa wouze l, sa k ap pase? L ap fini pa mouri. Pou plant yo pwodui manje yo poukont yo, gen 3 eleman ki trè enpòtan yo bezwen. Premye an se limyè solèy lan, dezyèm nan se dyoxyde de carbone, e twazyèm nan se dlo. Syantifik yo konnen amidon an genyen 3 sibstans. Premye an se dyoxyde de carbone, idwojèn e oksijèn. Idwojèn avèk oksijèn nou pa kapab wè li paske yo se yon gaz ki san koulè. Men nou kapab wè kabòn. Kòman sa? Pa egzanp, ou gen yon kawòt, ou kuit li pou twò lontan, w ap wè li vin tou nwa. Si w gen sa yo rele yon griy de pen tou, ou mete yon pen ladan l pou twò lontan, l ap vini tou nwa. Se kabòn nan ki parèt tou nwa ladan l. Kounye a nou konnen kòman plant yo pwodui manje yo poukont yo. Pa bliye, toujou kesyone e kontinye chèche.